Chwazi store ou vle a, nou ap kreye l pou ou. Ou ta renmen fè dropshipping? Kisa ki dropshipping nan? Se kreye yon store, vann pwodui sou entènèt la, sou Facebook, Instagram, Twitter, epi sa w tande a, lajan ap antre nan pòch ou. So, ou ta renmen wè elèv ki kòmanse ap fè lajan sou entènèt la avèk store pa yo a? Gade pou wè. Gade. Gade anba la w ap wè. So, jodi a la se jou pa w, se chans pa w. N ap kreye store a pou ou de A a Z, n ap mete pwodui ki ganyan ladan l pou ou, pou w ka vann byen rapid. So, kòman pou w fè sa? Ou pral sou website ki se Impact Ecom Builder a, oubyen w ap klike nan link ki anba videyo sa la. Kounya la, w ap wè yon pati ki di Done for you service. Done for you service oubyen kreye store a pou mwen. W ap chwazi ki store w ta renmen genyen. Èske w ta renmen gen yon store jeneral? Yon store jeneral se yon store ki gen tout kalite pwodui ladan l. Èske w ta renmen gen yon store pou fanm sèlman? Oubyen èske w ta renmen ap vann pwodui gason, bagay fashion? Oubyen w ta renmen vann pwodui elektwonik? So, klike kounya la a, epi jan w wè ti elèv sa yo la ap byen pase la, se konsa w pral byen pase tou. So, pran sèvis sa, epi rete nan fen videyo a, w ap jwenn tout enfòmasyon de dropshipping. Ou konn sa k fè w toujou nan menm nivo ke w ye a, ou konn sa k fè ke 100 dola, 200 dola, 1000 dola se yon pil bagay pou ou, se paske ou pa itilize tan w nan bon kondisyon. Mwen menm, etanke yon antreprenè, mwen itilize tan m sèlman pou m fè lajan. Pandan ke w monte sou Facebook, Instagram, Twitter, pou w ap fè vye kòmantè, pou w ap gade vye videyo, pou w ap gade bagay ki p ap menm itil ou menm, mwen menm, lòt antreprenè, nou itilize platfòm sa yo pou nou fè lajan mete nan pòch nou chak jou. So, ou menm ki ta renmen konnen kòman pou fè lajan, kòman pou fè yon biznis sou entènèt la, videyo sa se pou ou. Ou ta renmen konnen kòman pou fè piblisite sou Facebook pou ou ka fè lajan chak jou, ou ta renmen konn kòman pou itilize Instagram, pa sèlman pou mete foto, pou mete videyo, oubyen kòman pou itilize Facebook, pa sèlman pou al gade live, pou al gade vye videyo ki p ap menm itil ou anyen, men ou ka kreye yon platfòm kote ke ou pral fè lajan chak jou sèlman nan dropshipping.